Bonjou, bonjou tout moun, byenvini sou chanèl la. Se zanmi nou WG La Gagnante ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Ben, videyo ke m pote pou nou jodi a, m te twouve ke li nesesè paske gen anpil moun ki toujou ap konfonn adaptasyon e akseptasyon. M te wè l nesesè pou ke jodi a m te pote diferans sa pou nou. M panse ke li pral ede nou. Men jis avan m antre nan detay videyo a, m ap remèsye chak grenn moun ki like, ki kòmante, ki pataje e ki toujou ankouraje fanmi yo, zanmi yo a abòne ansanm avèk chanèl lan. Ben, adaptasyon, c'est le fait de s'adapter à une situation. Acceptation, c'est le fait d'accepter quelque chose ou peu importe. Diferans ki gen ant de mo sa yo, se ke ou kapab adapte w nan yon sitiyasyon, paske sitiyasyon an li aranje w, oubyen se li menm ki bon pou ou nan moman. E lè w aksepte yon bagay, se lè ke gen moun ki aksepte yon bagay, se pa rezinyasyon, gen moun ki aksepte yon bagay paske nan sitiyasyon ke yo ye a, yo pa gen le chwa. E yo aksepte l. Men lè w aksepte l la, ke dèfwa konn vin pa ka rekile, ou oblije rete ladan, pa gen le chwa, fò w fonse, piske w kòmanse. Adaptasyon, pa kont, ou ka resezi w, gen kont tan w devan pou resezi w, paske dèfwa, pa egzanp, yon gason ki, se li ki okipe l de fi a, li bay fi a tout sa l bezwen, e li menm ki ede fi a sibveni a bezwen l, a bezwen timoun yo, piske sa, li konn leve men sou fi a. Piske fi a, li pa gen le chwa, li p ap travay, li pa ta renmen ret nan lari ak timoun yo. Li adapte l avèk baton an. Li adapte l avèk jouman an, paske gen moun yo pa joure moun. Tankou yo pa bat moun nan fizikman oubyen yo pa leve men sou li, men yo di l de pwopo. Sa se yon vyolans fizik li ye egalman. Sa vle di moun sa, lefètke li vin pa gen le chwa, li reziyen l, li adapte l avèk sitiyasyon sa. Men souvan fwa konn gen moun ki di, a, Enben sitiyasyon sa mwen pap ret ladan l, dikou m adapte m pou le moman, men m konnen sa ap chanje. Dakò? Sa vle di la ou adapte w, e pa paske sitiyasyon li bòn pou ou, e pa paske ou santi w konfòtabman, men ou adapte w, paske sitiyasyon X oubyen sitiyasyon Y ke ou twouve w ladan l nan, se sèl chwa sa ou genyen, ou pa gen mwayen pou ke ou ta chanje l. Men, m panse akseptasyon li pi difisil pou ke dèfwa n aksepte. Pa gen moun k ap al aksepte pran baton nan men moun. Pa gen moun k ap janm aksepte fè tout vi l ap pran jouman nan men moun, pou moun nan ap gade l avèk mepri, pou moun nan pa trete l jan ke l ta dwe trete l la. Pa gen moun k ap dakò sa. K ap aksepte l tout vi yo, amwenske moun nan pa t gen objektif, amwenske moun nan pa t gen kote ke l te bezwen ale. Vwala. E lè w aksepte yon sitiyasyon dèfwa ou konn pa ka san sòti, oubyen ou konn pa ka kite sitiyasyon sa. Men adaptasyon, ou ka adapte w pou yon kèlke tan, li kapab pwovizwa, vwala. E akseptasyon li kapab a lon tèm, konsa tou li kapab pwovizwa. Men lefètke w aksepte, li pral difisil osi pou ke w di non, ebyen m ta aksepte sitiyasyon sa, fòk mwen soti ladan l, oubyen fò m fè X oubyen Y bagay ki pa fasil. Se diferans sa m vle nou fè. Genyen adaptasyon. Li plis fasil se a kou tèm, se pwovizwa, e ke w ka resezi w, ou ka di konsa ke m ta adapte m pa rapò a tèl ou tèl sitiyasyon, puiske la sitiyasyon chanj, oubyen la sitiyasyon a chanje, dikou, m ka resezi m oubyen m chanje done yo. Men akseptasyon an, lefètke w vin aksepte l, dèfwa w konn vin santi w konfòtab pandan se w aksepte l la. E m panse pa gen moun ki kontan mizè, pa gen moun ki kontan soufrans, ki pral aksepte yon moun ap bat yo, ki pral aksepte yon moun ap joure yo, ki pral aksepte yon moun ap ba yo jouman pou wè moun nan ret ladan l. E ou menm tou, si pandan w ap gade videyo oubyen ou konn fè yon bagay ki enjis, oubyen dèfwa konsyans ou di osi li enjis, e kontinye fè moun nan wè moun nan pa di anyen. Pa pwofite de sa, paske moun nan li ka pa di w anyen, epi nan moman l ap panse kòman l pral fè soti ladan l. Se sa m vle nou resezi jodi a. M espere ti diferans sa l ap sèvi nou pou nou pa konfonn. Lefèt ke nou adapte nou avèk yon sitiyasyon, nou adapte nou bò kote yon moun ki fè nou santi nou pa konfòtab, sa pa vle di nou aksepte l. Se sa pou nou fè diferans la. E lè w pa aksepte l la, konnen ke sa pral chanje. Lè w pa aksepte l la, konnen ke jodi a l ka sal, demen si Dye vle li yon lòt koulè. Demen si Dye vle sitiyasyon an ka chanje. Ann eseye adapte nou, men pa aksepte sitiyasyon fò. Merci, merci à tout le monde d'avoir regardé cette vidéo. Et je vous donne rendez-vous pour une autre vidéo très prochainement. Continuez à liker, continuez à partager et surtout encouragez vos amis à abonner à cette chaîne. Je vous aime tous. Bisous.